kilti ki devlope espesifikman nan yon seri dòganizasyon politik. Premye polisye ke yo touye nan peyi Dayiti se Marie Christine Jeune, paske li pa t vle bay yon gang a zam Site Solèy lanmen. Se Jean Bertrand Aristide ki te fè touye l. Dezyèm kategori de polisye ki mouri nan peyi a, se nan operasyon Bagdad. Aristide fè touye 108 polisye nan operasyon Bagdad 1, gen 8 ladan yo, yo te koupe tèt. Sa w wè la, se yon Wi, men l pa t la lè sa a, Aristide te gentan kite peyi a. Wè, m konnen, mwen konnen, men se kontinite a. Donk, operasyon ke w wè la a, se pa yon echèk ke l ye, se yon sabotaj ke l ye. Genyen dè oligak kowonpi ki konekte a moun anndan polis lan, k al sabote operasyon an. Pou tout moun, yo gen dwa al gade sou kont Twitter mwen, @StanleyLucas01, yon videyo kote moun ki responsab anndan polis lan di w ke se yon sabotaj ke l ye. Se sa, moun ki responsab ankèt la lapolis, li fè deklarasyon nan televizyon Pòtoprens avèk yon jounalis ke tout moun konnen, li di klèman ke operasyon an se sabote yo sabote l. Donk sa vle di ke menm jan yo te kraze lame nou an epi n ap soufri de li, nou pa ka fin envesti dè santèn de milyon pou nou konstwi polis la an 25 an, pou ke menm nèg ki te kraze lame yo vin kraze lapolis tou, pou mete nou ensekirite, pou yo te kreye gang. Paske moun k ap tande radyo a, si yo ka fè polisye nou sa, demen maten kisa yo pral fè nou? Donk sa a pa ka pase konsa. Fò nou idantifye moun ki responsab sabotaj operasyon an. Pa gen griyen dan ladan, nèg yo gen de twa nèg dwazimen y ap peye pou pwoteje yo. Fòk nou arete moun ki fè tiye polisye yo. E moun ki tiye polisye yo, y ap vin jwenn nou. M di nou sa. Moun ki tiye polisye yo, y ap vin jwenn nou. Polisye nou se menm jan a pè anndan peyi a. On pè, on pastè, se on bagay sakre. Se pitit Bondye ke l ye. Lè w al touye polisye nou, se nou menm ou ko touye. Sa a pa ka pase konsa. Wè bagay sa a, li fè san m bouyi, li fè dlo sot nan je m. Nou pa ka kite l pase konsa. E nèg ki responsab yo, nou pa ka gade yo. E responsab Leta yo, patikilyèman premye minis lan, se misye ki responsab operasyonèl de tout sa k ap fèt an matyè de sekirite.